Hello guys, kòman nou ye? Se zanmi nou Emma ki parèt lakay nou avèk yon lòt ti videyo. Kòman nou pase jou yo? Mwen swete avèk gras Bondye jou yo te trè trè byen pou nou menm. Bon, m kouri fè ti videyo sa tou kout pou nou la, m pap rete, mwen prese, m pap rete. Rezon ki fè m fè videyo a, te genyen kèk zanmi m ki te mande mwen kisa mwen itilize nan cheve m. Pandan se tan n ap gade cheve m detrese, mwen pral lave yo paske yo sal anpil, m pral lave yo. Men m di kite m fè yon ti videyo pou zanmi ki te mande m kisa mwen itilize nan cheve mwen. So, se sa k fè m pase la pou m vin moutre nou kisa mwen itilize nan cheve m. Dakò, konnen fò m fè ti danse pou nou mete fun, you know. Yeah, so, se yon pwodui tout moun konnen, anpil moun sèvi ansanm avè l. Konsa, gen anpil moun li fè cheve oubyen gen anpil moun tou li pa fè anyen pou cheve yo. Mwen pou mwen menm se pa sèl pwodui sa yo m sèvi, men mwen itilize sa yo. Mwen itilize sa yo avèk bagay natirèl mwen fè. But pou moman sa, se kounye a m pral lave cheve m, m moutre nou kisa m pral lave cheve m ak kisa m sèvi. Men next time m ap moutre nou lòt videyo yo lè m prepare bagay pou m keli cheve m, pou m trete cheve m, pou m grese po cheve m. But jan nou kapab wè, Bing! Se avèk pwodui sa yo mwen sèvi, se kantou, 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 bing, bing! Anpil moun konnen li pa sipriz, anpil moun itilize si jan de pwodui sa yo nan cheve yo. This one is the shampoo, this one is the conditioner, so se sa yo mwen itilize nan cheve m. Nou kapab wè sa, sa se yon conditioner tou, yon cream hair lotion. Sa se yon leave-in conditioner. So this one. Mwen itilize pwodui sa nou konnen. Li gen anpil anpil bagay. Li gen anpil anpil, men mwen menm mwen pa itilize twòp akoz mwen fè bagay natirèl pou cheve m. This one is a treatment. This is deep treatment. So, sa se yon tretman. Tretman sa, tankou wè m, si m prese, mwen pral lave cheve m la, m ap itilize l paske m pap gen tan pou m fè lòt tretman. M gon tretman m fè avèk aloe a ke m pran 45 minit nan cheve m, 1 èdtan, lè m pap soti, se li mwen itilize. So, nou genyen sa coconut curly cream, sa se pou curly cheve an tou. So, depi m pap gen tan tou, mwen itilize l pou m curly cheve m, men gen lòt bagay mwen fè avèk aloe a. Plis pwodui mwen fè yo se avèk aloe a pou ede cheve an. Nou kapab wè sa, sa se pomad lan. Mwen itilize pomad sa, se pa sèl li mwen itilize. Mwen fè lwil mwen pou cheve mwen, paske mwen itilize avèk, mwen fè lwil avèk lwil maskriti. Lwil maskriti vrèman, vrèman bon, timoun. M konnen gen anpil moun k ap di, oh, li gen gwo sant. But lè nou sonje lè n te jèn timoun an Ayiti, sitou moun ki fèt Ayiti yo, se avèk yo nou te konn sèvi ki te ede cheve nou anpil, anpil. Piga nou nan fè enteresan, kounye a nou p ap sèvi avè yo. So, li ede cheve anpil. Sa, li vrèman santi bon, timoun. Li smell good. Sa fè m plis itilize l lè m fè lwil yo, lè m mix tout bagay yo ansanm, paske lè m fè lwil, m mete lwil oliv, lwil maskriti, m mete zonyon, m mete lòt bagay, m mete jenjanm. So, pou ki fè cheve an strong, rete djanm. So, sa, lè m pran lwil la, m mete, m pase yon ti sa ladan, oh, li vin soulaje sant lan, paske nou konnen tout gwo sant sa yo melanj ansanm. Nou ka pase bò wè kèk moun la yo di, woy, nou sot fè maji. Nou konnen Ayisyen kòman yo ye. Lè nou fè lwil yo, gen nan yo ki strong anpil, anpil. Sa se pomad la mwen itilize nan cheve mwen. Mwen jis te pase pou m te kapab moutre zanmi ki te mande m kisa mwen itilize nan cheve m. Epi bwè anpil dlo. Cheve m ta kase anpil semèn pase, mwen te oblije trese li pou yon 4 semèn. Sa fè m te foure yon perik nan cheve m, trese yo pou yo te ka reprann fòs yo back, epi pou m ka tounen trese yo. Epi cheve a mande pa tout jounen lage, toujou trese cheve a. Trese cheve a leswa anvan n al dòmi, e grese po cheve a. Po cheve a, epi trese cheve a, mare tèt nou avèk yon mouchwa. Epi sitou lè n ap fè lwil yo, si nou ka kite ti lwil lan ti jan kèd, nou grese po cheve a, epi nou mare tèt la, sa ede cheve a grandi. Mache nan tout cheve an, sa vrèman ede cheve an. Mwen gen pou m vini avèk lòt videyo kote lè m prepare lwil pou cheve mwen e lè m ap curly cheve m avèk lalwa, m ap montre nou tou kòman mwen fè prepare kèl bagay lan pou m ka curly cheve an. So, moun ki te mande mwen avèk kisa mwen itilize, mwen montre w jodi a e m gen pou m pote lòt videyo pou ou pou kapab wè jan ke mwen trete cheve an, lè m ap met tretman, jan ke mwen curly cheve an, jan l sòti e jan mwen style cheve an, paske mwen renmen style cheve m plizyè wè gen moun ki toujou di, kiyès ki fè cheve w? Se mwen menm ki toujou fè cheve m, pa bay moun fè cheve m, se mwen menm. Ni ki di lòt bagay, se mwen ki toujou fè yo nan tèt mwen. So, rete branche pou nou kapab wè plis videyo. Nou konnen mwen renmen nou anpil. Pataje, kòmante, di m sa nou te renmen, sa nou pa renmen, sa nou vle m pote plis tou. Mwen renmen nou anpil, love you.